Se Eminem ki di li pap jwe san 50 Cent pa la. Pa la. Ok, yeah, yeah. Men nan ki emisyon ke Nori pral di sa, ki konfime sa. Yeah, yeah. I hit the homie. The big homie Jay-Z. I hit the homie, the big homie Jay-Z. M rele that nigga on the jack. Yeah, what up, big homie? Pull up on me. Parèt sou mwen, konprann? Yes, sir. Sa k ap fèt? Right. And I told him to come. An palan, tout nèg sa yo, e ansyen nèg yo, yo zanmi. Ay nèg ansyen, 1996, 19, ou konprann? 1996, Yeah, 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 yeah. Pull up on me. And he pulled up on me and he said, the white guy called for 50 Cent. Lè Jay-Z pull up rive sou li, lè l mande Jay-Z, yo, kòman 50 Cent sa fè jwe kounya? Ok. Jay di, the white guy called for 50 Cent. Se ti nèg blan ki di fò misye. Ti nèg blan di, yo, san misye, nou pa, nou pap ka, nou pap ka fè pèfòme. Move, li pap pèfòme. Yeah, E si yeah. pa fè pèfòme kounya, ou konn sa k pral pase? Dr. Dre pral di, hey. E m pap ka, Hey, home team, man. Team nan pap ka la. So I said, who's the white guy? Come, so m di, kiyès ki nèg blan, man? So, misye fè kòmsi l pa konprann tou. Kon sèl nèg blan. Speaking this Jimmy Iovine. And he said, no, Eminem called directly. Li di l te panse se yon lòt nèg blan ke Jay-Z t ap pale. E misye di non, Eminem rele dirèk. Ok. Ki di yo. For 50. Yeah, pou 50. He said, That's his guy. He said, I can't do it. Snoop di yo, that's his guy. Sa e blood li, patnè l, man. Alèz, Nòmal te man, man. If I can't bring 50 on. But that's his guy. Mwen pap ka fè l si m pa ka vin a 50. Epi dan. Dan. Wi. Men 50. And I'm like, that's when I start saying crazy stuff, because I love looking at. Misye di, lè m tande sa, man, yo, e kounya m kòmanse ap panse bagay moun fou, big. Wi. M kòmanse go crazy, big. Yo, these niggas tryna mess my money up. Nèg ap eseye pou m pa fè kòb, Pou pa fè kòb, yeah, yeah. Everyone, they go crazy right now, man. I go, oh, that's your big homie, right? And so you, 50 says, that's your big homie. Sa e big homie. Big homie, son aji, yon nèg k ap ba w game. Wi, yeah, yeah, yeah. Yeah, that's your big homie. Yeah. Okay, okay. You image yourself after a gay painter. Yeah, yeah. Misye di, epi l vle sanble a yon atis masisi. Paint, yon atis. Kounya lòt Big homie wanna look like a gay painter. What are we talking about here? We talking about Mwen, reyaksyon misye. What are you talking about here, man? Sa w pale la, 50? Pou moun ki pa konnen yo, Basquiat, Yeah, yeah. ki se yon pentè, yon moun ki konn fè pent, ki konn pentire. Misye ayisyen l te ye, men misye mouri, men Basquiat. Ok, li di konsa, Jay-Z ap eseye tout sa l kapab pou l sanble a misye. Epòk ou konnen Jay-Z gen dread li, li di, ah, Jay-Z vle sanble tankou yon atis masisi. Ki kòmanse. Ah, Jay-Z, oh. E misye rele Basquiat. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Anyway. He wants to look like a gay. Gade. Menm bagay la, eh, man. Hey. Damn! Menm bagay la, eh, patnè. E te di, yo, men Basquiat, he wanna Pa gon diferans. Yeah, li vle sanble avèk ti masisi. Ah, Jay-Z, oh. Gay painter. Oh my God, I think I know where we're going with So this. now look, when I'm Oh my God, oh Bondye, m ka wè kote nou pral la sa, man. Oh, sa misye 50, what you doing here, man? 50, kote w pral avè m la? Saying to you is, look, when you start looking at, that's not mine, that's theirs, their heartburn, right? But when you look at So sa e fache 50 Cent fache. Ok. Sa e montre l ap montre w, li t ap montre, li t ap eksprese kòman l te santi l, ke li gen blood li, li gen tout baz li, tout aftermath shit li. Yeah. Epi pou ta eseye mete l deyò. Deyò, li pa t ap janm nan yon bagay k ap fèt e team ni la, w aprann? Yeah, li fè sa l ap parèt biza tou. Epi sa e te ane pase, men kounye a la, rive nan ane sa, men Lil Wayne ap soufri e menm bagay sa. Menm bagay la, men. Kounye a, nou, Ah, non, non. Ou mèt ba, e, pandan m ap di sa tou, m pa konn si w te tonbe sou ti videyo sa, men sa te vrèman epate m tou, m di kèt, men pou Lil Wayne ap di sa nan menm show yo envite l, li di, oh, li t ap yon plezi pou li, pou l te wè l te patisipe nan Super Bowl. Enben, e sa m pral di w. E kounye a, bon, pandan w di sa, m p ap menm rantre, m ap tou jwe ti videyo ti videyo a, ke yo te jwenn. Let's go. Men Lil Wayne, ki pral esprime kòman ke sa Super Bowl la vle di pou li. Ok, ok. Ou konprann? Pou l ta jwe ladan. Misye di, ou ta renmen jwe nan Super Bowl la k ap vini an? Lil Wayne tou retire linèt li. Yo! Duh, nigga. YG di, duh! Of course, of course, man. Sa w panse la? Alèz, monchè. Pou m fin fè tout wout sa. Fè tout sa l gen pou l fè, man. Sèl grenn sa, man. Pou m pa ta bezwen. Misye di, ah, monchè, mande m t ap mande. Epi Lil Wayne pral eksplike. You gotta, I'm just, it's a question, Wayne. I know the answer, but I gotta ask you. Of course. Misye di, se yon kesyon, Wayne, man. M konnen, m konn repons lan, men, but wi, wi, e pale n ap pale, yon deba. Fò m mande w. Yeah, yeah. The Super Bowl is in New Orleans, I think it's Misye di, the Super Bowl is in New Orleans. Super Bowl la fèt lakay mwen. Epi l ap kòmanse ap eksplike w. Yeah, yeah. In 2025 or something like that. 2025 lakay, nan lakou lakay li, Super Bowl la fèt. L ap fimen pil bòz I'm not sure. I'm not Wayne, sure. Come on, man. Say it, I'm not sure Wayne. what Misye di, you performing. Èske w ap jwe? Misye di, ah, m pa konnen, I don't know, m pa konnen, I'm not sure. Yeah, no, Say it, no, I Wayne. don't. They know. I will not lie to you. I am not, have not got a call. Hey, Jay. M p ap ba w manti, m poko gon moun ki ban m yon kout fil, man, ki fè yon ti sou, menm yon ti zwazo. Yo, bagay la pa fè m byen non, watnè. Oh yeah, yeah, bagay la kòmanse fè m mal tou, man. Menm yon ti zwazo poko sonnen. Game nan, game sa, monchè, man. Epi bagay la k ap fè chak ane, sa yon pwoblèm ou bay misye. E dè yon grenn performance, man. Non, e pa bay, non. Nèg la merite l. Li merite, ah, wi, non, lè m di sa, tankou pou mouton tèlman m pa pran sa pou anyen, man. Tankou, oh, ou se pase yon sèl ane, dja nou retire Lil Wayne nan kòlèt nou, man. Sitou Kendrick te sot pase la, l sot jwe nan yon, man. Dezyèm ankò, man. Come on, man. Come on, man. Let's go. Ann fin jwe sa. Yo, bagay la, man. But I'm on, I'm camera phone, Jay. But we all praying, you know. Wè, misye di, Jay, Jay-Z, come on, man, we got K ap jere, Yo, men Wayne la, man. You know, we got the GOAT here, man. What's up? Alèz, monchè, vre. We praying, we keeping our fingers crossed. I'm working hard. Ou tande? M ap priye, m kenbe dwèt mwen. Konsa, man. Wi, kenbe dwèt li konsa, man, epi l ap travay di, man. Yo, man, yo. I'm gonna make sure this next album and everything I do is killer. M ap make sure tout album, tout sa m ap fè, tout chante m ap fè, tout se tire l ap tire moun deyò. So I'm gonna make it very hard for them to, I wanna just make it hard for them not to. So m ap mete l vrèman difisil pou yo pa rele m. Pou yo pa. Pou m vin jwe. M ap mete l vrèman, vrèman difisil pou yo. Pou yo, man, damn, yo. On jan konsa, man, wè si se ta vre kòm tou. Èske yo gentan klase tout atis? Oh, nèg la gentan headlining, man, Kendrick Lamar. Kounya, entènèt la gon bagay li fè ladan l la. Kòmsi sa se boycott. Bon, Jay-Z se yon nèg ki, kòmsi yon nèg ki pa gad, fò di nèg la pa gad social media. Yeah, yeah. Lè misye pran yon desizyon, li pa vire. Li pa vire, yeah. Epi tou gason tou, pa ka gason pou fin pran yon desizyon pou ap tounen dèyè. Yeah, yeah. M dakò avè l nan sans sa. Wi, wi, kòm son tanperaman, yeah. Men social media gon jan they dealt with stuff. Yo fè bagay pa yo. Ok. Lè w wè moun kòmanse ap di yo enjistis, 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 petèt. Petèt, wi, anpil pale, klè bagay sa fè anpil pale. Lòt gwo tèt blan yo ka di yo, Jay, man. Jere misye, bay. On favè, ann rele sa on favè. Jere on ti plas, li still p ap vin bagay ankò, nèg la p ap pral jere pandan l lakay li, li p ap vin pran backseat kòmsi chèz dèyè pou ou, man. Se on lòt ensilt li ye ankò. Yo. Ou pa konprann, non? Yo. So, gen bagay, gen, kòman sa di w, gen damage ki fèt, gen damage lè yo fèt, se kite w kite l, man. You just let it, you know what I'm saying? Yeah, yeah. Like, bon, yo. Monchè, sa m ap di tou, si Jay-Z te toujou nan rap, man, yo, m pa t ap sipòte misye non, pou bagay sa l fè a, man. Jay-Z konsa tout M pa t ap fè, m pa t ap fè, m pa t ap dakò. Yo, menm mwen menm tou, si m ta gon pwoblèm avèk on atis, man, m pa, men pwoblèm, tout pwoblèm, pwoblèm, men depi afè lajan papa, menm si m gen dwa pa nan, pale avè w e fas a fas, men, oh, ok, envite misye, e pa pou mwen w pral vin jwe pou on final, man. Ban m di w. Yo, m t ap di, yo, just jere misye, man, epi m retire misye nan kòlèt nou, ba yon bagay chak ane, man. Yeah, paske sa t pase, Jay-Z se nèg k ap jwe, man. Sa ka vin fè cash money. Paske w konnen Lil Wayne toujou, e toujou gen diskisyon kiyès ki pi gwo bòs, si se Jay-Z ki se Roc-A-Fella or Baby Cash Money Record. So, menm lè se jwè sa, se Lil Wayne kale, men ki still Cash Money Record, ki pral voye Cash Money anlè on lòt nivo. Yeah, yeah, yeah. Ke, ou konprann, non? So, gen anpil politik ba yo se chess, man, not checkers, you know? Yeah, yeah. So, Yo, antouka, anpil, anpil ti bagay, man, mwen, m ap priye Bondye, m ta, oh, ah, monchè, menm si m pa la, men, oh, sa ta bon bèl bagay, man, pou nèg la, lakay li, man, yo. So, bagay la ap fè bri la toujou, n ap tounen, n ap vin sou menm topic la, tout kote Lil Wayne p ap jwe Super Bowl, what's going on, man? New Orleans, da, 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 da. E lè bagay Super Bowl sa la, n ap fòn la tou pou nou jwe yon ti kal nan performing pou fanatik yo, hey, you already know, nigga, for sure, hey. Antouka, fanatik yo konn sa deja. So, kite kòmantè, pataje videyo a, like videyo a, kite opinyon tou de bagay Super Bowl sa ki k ap fèt lakay Lil Wayne, ki pa patisipe, epi swiv nou sou Instagram, TikTok. Jiska mentnan pa menm envite. Ki pa menm envite menm, bon, sa nou wè, nou kòm nou tande tout show a, nou wè sa son. E pa envite kòmsi al gade, non. Pèfòme. Pèfòme lakay li, e son lejand. Wè, m pa menm di l atis menm, son lejand rapè. So, epi swiv nou sou Instagram, TikTok, Yon Jack TV, jan m di a, kite opinyon nou anba kòmantè. Epi nou konn sa li, nou deja, nenpòt ti bagay, so n ap tounen back pou nou pote l ba nou, epi nou konn sa li deja. It's the gang. You already know.